Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Bòs la nan kay la. Madanm mwen mande m fè yon ti videyo avè l, men l ap prepare la kounya la pou l al fè videyo a, l ap prepare kamera, set up tout bagay la pou l al fè videyo a. Men pandan ke m kouri sot deyò a la, m vin di nou konsa ke pandan ke l pral fè videyo sou challenge lan, m ap tou prank li. Sa vle di kesyon m ta sipoze reponn pou li, m ap reponn yo pou ex la. Ok bòs, pa gen pwoblèm. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa avèk lòt moun, epi m ap pote bon ti bagay pou nou toujou. Hey guys, hello, bonjou, bonswa, welcome back nan yon nouvo videyo. Jodi a. Nou konn sa l ye deja, se zanmi pa w, fanmi pa w, Ana ki retounen nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. So, zanmi m yo, videyo jodi a, se yon lòt videyo li ye, yon lòt tip de videyo. Mwen te poste nan chanèl mwen pou mwen te mande nou ki videyo pou mwen te fè e nou te request videyo sa. So, mwen p ap pale anpil, m ap reprezante nou guest mwen gen ansanm avèk mwen jodi a. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, moun yo, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, bòs la nan kay la, paske mètrès kay la envite bòs la vin wè nou. Epi m kwè ke mètrès kay la pote yon ti, yon ti anmizman, yon ti anmizman m pote pou nou, zanmi m yo. So, anvan mwen antre nan videyo a, guys, m ap di nou mèsi avèk nou tout ki abòne sou chanèl lan, ki pataje videyo m yo, mèsi, mèsi bokou. E nan moman mwen te pran yon ti poz sou Facebook, nou te toujou, toujou abòne sou chanèl lan e nou te pataje videyo yo avèk lòt moun. Mwen di nou yon gran mèsi. E anvan mwen te retounen, jan mwen te di nou an, mwen te fè yon vot sou YouTube. E mwen te jwenn anpil moun te request pou mwen te fè yon challenge ansanm avèk mari m. E anpil moun ap mande mari m lontan, lontan nan yon videyo. Men mari m pa yon moun ki fasil, li pa renmen fè foto, li pa renmen dèyè kamera, bagay sa yo pa pou li. So, guys, nou pa konn ki sakrifis, kisa m ofri, kisa m bay pou m jwenn li. So, pataje videyo yo, like videyo yo, pou nou kapab wè bòs la nan plis videyo, pou nou kapab wè l nan plis lòt videyo, lòt challenge, lòt bagay. So, guys, n ap antre nan videyo an. Videyo n ap fè jodi an, nou genyen anpil moun ki te request li, espesyalman Babara Officiel. Si w poko abòne sou chanèl li, Al abòne sou chanèl li an, se non chanèl li an sa, Babara Officiel, m ap mete l anba pou nou. Ba l love la pou mwen, se afè pa m. Se afè pa m, abòne sou chanèl li an, grandi chanèl li an, jan n ap grandi chanèl mwen an. Li sou tout platfòm sosyo medya yo, al abòne ansanm avèk li nan tout nèt. So guys, videyo n ap fè jodi an, n ap antre nan videyo a, se yon challenge li ye kote nou pral, dlo sa se pou mwen, vè diven sa se pou ex mari m. So, lè m di ex mari m, se pou ex li. So, nou pral fè ant madanm ni vis ex li. Madanm ni vis ex li. Pou nou wè, m ap poze l kesyon, li p ap reponn mwen nan bouch, l ap jis bwè pou moun repons lan ye an, l ap bwè l. So, m pa konnen kisa l pral di, pou moun repons lan ye an, l ap bwè ladan l. So, m ap poze l kesyon yo, epi l ap reponn. M panse nou konprann li, nou wè challenge sa ap going on. M panse n ap konprann li, nou wè challenge sa sou YouTube deja, so nou te pote l pou nou paske nou te gen request lan. So, dlo an se pou mwen, diven an se pou ex li. Premye kesyon m ap poze bebe, antre mwen avèk ex ou, kiyès ki pi konn fè manje? Antre mwen avèk ex ou, kiyès ki pi konn fè manje? Konn fè manje. Oh, thank you. Ou pa bwè dlo a non, be. M bwè, cheri. Ou goute dlo a. Wi, m bwè. Sa vle di yon bagay ou di ou pa si de li. Ok. L ap vini byen pase. Antre mwen avèk ex ou, kiyès ki plis, ok, kiyès ki plis renmen bay manti? Antre mwen ak ex ou. Kiyès ki plis renmen bay manti? L ap vini. Good job. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi konn abiye? Tankou lè n abiye, kiyès ki plis chòk chòk? Antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi konn abiye, baby? Wi, mwen te sèch. So, baby, m pa konn abiye? Bon, ou konn abiye, cheri. Yo la gen abiye pa l, chak moun gen abiman pa yo. Men ou di li plis konn abiye pase m wi. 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 Jan lè m abiye baby m byen abiye sa. Wi, ou toujou byen abiye. Men epi w di e sa w bwè? Li plis. Plis wi? Wi. Oh Lord! Baby, ou nan kamera wi cheri. Wi cheri nou nan kamera wi. Video ap poste nan YouTube wi. Wi. Ou pa konn moun YouTube? Jouda. Oh, ou joure moun yo jouda? Wi wi. Epi ou konnen yo jouda epi e sa w bwè? Anben. Ou konn abiye cheri. Gon kesyon de plis. Ok. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi jalou? Kiyès ki pi jalou? Kiyès moun ki pi jalou? Ben m pi jalou? Sa vle di w di m pa konn abiye epi m pi jalou? Pi jalou. Depi kilè m fè jalou pou ou? Depi kilè m fè jalou pou ou? Bon, m pa konnen, men w pi jalou. Kisa? Kisa m ka. Non baby, li pa funny, ou di m pa konn abiye epi kounya w di m pi jalou. It's not funny. Ou fini ak kesyon oubyen gen kesyon toujou? Gen kesyon toujou. Ou kontinye. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès ki plis sousye de ou? Yo pa di m plis sousye de ou men. Ok guys. Antouka, m ap byen pase then. M ap byen pase. Ou pa gentan bwè 3 fwa mwen? Wi, wi. Ok, m ap byen pase. Antre mwen avèk ex ou, kiyès Kiyès ou plis renmen? Antre mwen ak ex ou. Kiyès ou plis renmen ou gen yon lanmou nan kè w pou yo? Kiyès? Be honest. Bee, m poze w kesyon an wi. Good job baby. I love you too bae. Wi bae. Wi wi. Love you too. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi konn fè lanmou? Bee kiyès ki, m pa konn fè lanmou bee? Wi cheri. Men poukisa e sa w bwè? Ou konn fè lanmou, men ou di kiyès ki pi. Sa vle di li konn plis fè lanmou pase m bebe? Gen plis pase. Baby poukisa w fè sa? Li sou poze m cheri. Men baby ou di li plis konn fè lanmou pase m. Baby jan lè m ap karese w, m karese w byen. Wi. Bee, ou konn rele wi. M konn fè w rele wi cheri. Ok. Bon ou di li plis konn fè lanmou pase m. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès ki plis gen afeksyon? M pap di w anyen non, m ap just kite w bwè. E diven w te vin bwè? W vin bwè diven, pa vre? Ou te vin bwè diven oubyen w te vin fè videyo? Nou fè videyo, nou fè challenge. Bon epi e diven an w ap bwè bee? Non, m bwè lè w. Kiyès ki gen plis afeksyon? M bwè lè w poze m kesyon. Ou pa konn wè lè moun gen afeksyon pou yon moun? Wi. M pa gen afeksyon bee? Ou gen afeksyon, li gen afeksyon pa l, ou gen afeksyon pa w. Men ou di e li gen plis afeksyon. Wi, li gen plis afeksyon. Ok, antre mwen avèk ex ou, kiyès ki gen plis stil? Ki gen plis stil, tankou. Kòman w esplike sa? Tankou kiyès ki gen plis stil, tankou stil nou, tankou, ou gen plis stil. Tankou konn wè gen moun nan pa gen stil, kòl se, moun nan blòp blòp, jan l ye l bon. Ok. Ok, m pran w la. Ou te di m pa konn abiye, si yon moun pa konn abiye kòman fè l gen stil? Well, ki la gen stil pa konn abiye. Sa vle di m gen stil epi m pa konn abiye? Wi, sa ka rive. Enben depi w wè sa, ou menm ki gen yon travay pou w fè, ou pa fè l. Ebyen, m fè travay la. E video ou mande mwen fè pa vin, pa vin bat mwen la non. E pa pa vin bat ou mwen bebe ou pa ka ou chita la wap bon diven wap bon diven pou bon bagay yo then. Mwen gentan bwè plis dlo ke diven wi la. Ok antre mwen avèk ex ou kiyès ki plis romantik? Antre mwen avèk ex ou, kiyès ki fè plis bagay pozitif nan vi ou? Ou pat bezwen bwèl paske e divin w tap bwè. Pou te fin bwè divin nan fini. On ti challenge nou soti pou nou fè byen pwòp wi ou soti pou gate challenge lan. M pa gate challenge. Oh oh. Se jis kesyon repons. M pa gate l non. M pa fè anyen avè l. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki plis renmen zen? Sa a vre map wè kiyès ki plis renmen zen. Ben m renmen zen? A kiyès m fè zen? A kiyès? A moun ki nan telefòn ou. Aretan mwen menm zen m fè avèk Lovely, Farana, Vlarika timoun sèm yo m fè zen. Nou pa fè zen ak moun deyò non bbe. Renmen zen an sa wi. But renmen zen ou di sa pa renmen zen? Non. Shoot mesye. A e blaze wap blaze m nan kamera la bbe. Non m pap blaze w cheri. M pap blaze w. Bbe kiyès ki plis renmen zen wi m di w. Genlè banm refòmile kesyon an. Antre mwen avèk ex ou Kiyès ki plis renmen zen, ki plis landjèz? Wi. Ben even m refòmile kesyon ou bwè sa? Paske ou repoze l an kesyon ankò. Si w repoze kesyon ankò, sa vle di ke ou pa t satisfè avèk repons lan. Ben m renmen zen. Moun moun YouTube ap gade w wi ben ou gen yon kamera. Wi, wi, yo wè. Zen m fè avèk medam yo wi. Ok. Ti zen. Non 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 baby non non ti zen frè ak sè nou fè. E toujou menm zen. Zen frè, sè, kouzen, Mwen kouzin, menm, menm zen. Ricanès. Bon nou pa menm fè zen kouzin. Nou pa konn pa nan zen ak kouzin mwen. Mwen menm Ricanès, Lovely, Vlarica nou t konn ap kraze WhatsApp nou. Antre nou menm be men ou di m renmen zen. Toujou menm zen wi. Why wap fè konsa la poukisa la? Poukisa la ou kontan wap vann mwen? Non, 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 m just fèl konsa paske you know m kontan ti challenge lan. Ou kontan ti challenge lan. Wi, wi. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi maledve? An m renmen zen men m pa maledve. Paske m pa ka konprann li. Ou di m pa konn abiye men m plis gen stil. M pa ka konprann li. Epi w di konsa m renmen zen, m pa maledve. Wi ou renmen zen ou pa maledve. Yon moun ka renmen zen, moun nan pa maledve. Men genlè w pa konprann sa w ap di a. Yon moun ka maledve li pa renmen zen. Ah ah pa vin gate jwèt la la non. Non m pap gate jwèt la men ou genlè w pa konprann kesyon yo byen. M konprann. Si m pat konprann m pa tap reponn. M pa pa kole kò avè m tèlman twòp. Oh sak fè sa sak fè sa. Non baby non chita chita yon jan pa kole pa ou mèt chita men pa kole kò avè m. Ok ok. Antre mwen ak ex ou kiyès ki pi enfidèl? Tankou ki lèw di enfidèl ou konn lè yon moun enfidèl? Lè w nan yon relasyon moun nan pa fidèl ansanm avèk ou. Humm ok humm. Epi w di non menm ak ex ou a. E diven w wè paske kaka tafya w ye, w ap bwè l. Oh non, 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 non. Non, non, baby e kaka tafya w ye, w ap bwè diven. Non, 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 non. M pa kaka tafya. Non. Mwen pa kaka tafya. Non. Tafya gon rezon ki fè l te kreye. Li gon rezon ki fè w ap bwè l. Li gon rezon ki pou l bon. I mean ou byen bwè pou enfidèl la paske ou menm a ex ou t konn afè w. Non, non, non. Paske tafya pa t just kreye konsa. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki fè w soufri plis nan relasyon an? Mwen m ap pale w soti de depi lè m te renmen avèk ou, nou marye pou jis kounya pou lè w te renmen ak ex ou pou jis lè w kite avèk li, kiyès ki fè w soufri plis nan relasyon an? Oh ok, pa gen pwoblèm. Oh wi. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi pwòp? Kiyès ki pi pwòp? Kiyès ki pa salòp, ki pi pwòp, ki konn clean, fè travay, kiyès ki pi pwòp? Baby, m salòp? B, ou pa wont devan kamera, ebyen ou gon madanm salòp? Bon, ou pa, kòmsi, e pa, e gen kesyon pa clean, wi ou konn clean ou fè travay, men, Moun la toujou gen plis travay ke ou bezwen fè toujou. Ou pa gen eksplikasyon pou w bay monchè. Kiyès ki pi pwòp wi m di w cheri. Kiyès ki pi pwòp? Ki pi pwòp? Yeah, kiyès mwen avèk ex ou, kiyès ki pi pwòp? Ou pwòp, li pi pwòp. Ebyen nap kite video a la nou fini. Ou vle kraze kite sa? Non, nap kontinye video a paske m panse gen kesyon toujou. Men baby baby poukisa wap wap reyaji konsa la? Men se kesyon ou poze m pa vre? Pa gade m. Ok, antre mwen ak ex ou, kiyès fanmi w plis renmen? Ban m refòmile kesyon an, m ap refòmile kesyon an. Antre mwen ak ex ou, kiyès fanmi bò manman w plis renmen? Of course yes. Of course yes. M renmen nou tou. M renmen nou tou moun mwen yo. Hey fanmi m yo. M renmen nou tou. Ok. Antre mwen ak ex ou, pa di m konbyen kesyon m rete. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki plis atiran? Baby, m pa t wè, kisa w bwè? M pa atiran, baby? Ou di, ou toujou di kiyès ki pi atiran. So, ou atiran, li pi atiran. Really? Wi. Antre mwen ak ex ou, kiyès lè w sou kabann ou plis enjoy? Tankou ki fè w ki fè w vini pi vit, ki Nou konprann kesyon an, kiyès ou plis enjoy lè w sou kabann? Antre mwen ak ex ou, kiyès lè w al dòmi ou reve, tankou ou konn fè dream ou reve, ou reve l. Men cheri, ki jan de kesyon sa yo? Humm. Gen kesyon li ye, kesyon m ap poze w. M poze w kesyon, jan w te reponn lòt yo, konsa w ap reponn li. Jan w te gen repons pou lòt yo. Kiyès ou plis ou reve? Kòman reve? Kòman reve kiyès nan dòmi? Ant nou, ant ex ou menm ou menm kiyès ou konn reve nan dòmi? Ou reve ya, ou dream. Tankou w konn fè rèv pi souvan. Ok, antre mwen ak ex ou. Antre mwen ak ex ou, kiyès ki pi dous? What the heck baby? Enben brèl, brèl, brèl nèt. Brèl nèt. Mezanmi madanm mwen kòmanse fache paske gad mwen kòmanse mouye. Non beb ou pa ka di kiyès ki pi dous wi m di w. Ou di kiyès ki pi dous cheri. Bon talè a m te di w kiyès. Ou pa di kiyès ki dous non ou di kiyès ki pi dous. Ok sa vle di li pi dous pase w beb? Li pi dous pase m? Men ou poze m yon kesyon m reponn. Pa manyen m non, pa manyen m cheri. Bon talè a m te mande w kiyès ki fè w vini pi vit, ki ou plis enjoy, ou te di e mwen. Wi. Epi kounye a m mande w kiyès ki pi dous. Wi, e de bagay diferan. E de bagay, kòman de bagay diferan cheri? E de bagay diferan li ye. Ou konn ap enjoy yon moun epi moun nan pa dous, se kwè depi w enjoy moun nan paske li dous. Sa pral depan. What you mean sa pral depan? Wi, sa pral depan. Enben e diven w te vin bwè, bwè l. Bwè l. Non, m pa ka bwè. Non, non, ou mèt bwè l. Ou mèt bwè l. Ou mèt bwè tout rès lan. Non, m pa ka bwè l. Non, non, ou mèt bwè l. Ou mèt bwè l. Non, non, m pa ka bwè l. Benyen w avè l. M pa ka bwè l. Ok, kesyon. Lòt kesyon ankò. Si mwen avèk ex ou nan yon sitiyasyon difisil, ki kapab koz nou mouri, epi yo ta mande w pou sove youn nan nou, kiyès w ap chwozi? Mwen menm oubyen ex ou? Ah cheri, ou deja sove. Bon, si w vle m sove tout sove sa yo, epi w sot di tout vye bagay sa yo de mwen? Bon, cheri, m pa di anyen vye bagay de ou. Ou dèyè yon kamera, ou yon videyo n ap fè yon ti challenge. Challenge sa pa bon non. Se yon kesyon de pi ou bon, pi bon. Enben genlè, genlè n ap refè videyo, paske challenge sa pa bon. Non, pa gen refè, pa gen refè, pa gen refè. Non, men m pa kwè m ap poste l. Paske ou bay twòp vye pawòl de mwen. Pa gen refè, n ap kite bagay la jan l ye a konsa pou videyo a ka fini. Ok, on lòt kesyon. Mwen ak ex ou, kiyès ki pi renmen lajan? Ki pi akrèk dèyè lajan, ki toujou dèyè lajan? Mwen menm baby? Byen m akrèk dèyè lajan? Non, non. Gen de bagay manti w ap bay monchè. Ou pa ka serye. Ou serye baby? Wi cheri. Kòman w fè di m akrèk dèyè lajan? Tout fi renmen lajan pa vre? Men kiyès ki pi akrèk tankou moun nan depi l wè lajan tye l bat, li anlè. Lajan ka fè l fè nenpòt bagay. Mwen be? Ok. M byen kontan. Bon, ou pat marye ak ex ou a si ou tout bagay sa yo pran yo pou li. Gade figi nonm nan. Kounya la wap antre nan santiman pa vre? Non monchè ou pa ka nan fè yon challenge lè w soti pou gate bagay la. Mwen lap byen pase wi. Ok dènyè kesyon pou m fini paske m pap poze kesyon ankò. Mwen avèk ex ou kiyès ki pi odasye, ki pi rizyèz? Tankou si moun nan fè yon bagay even yo kenbe l lap diskite. Manti baby, manti. Mezanmi, bagay la gate. Mezanmi, mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, bagay yo gate, bagay yo gate, videyo a gate. Nou konprann? Bon, li pa konnen sa. Pandan ke madanm mwen t ap poze m kesyon, m te tou pare, m te prank li. M te di nou sa devan, oparavan deja. Se prank mwen t ap prank madanm mwen. Sa vle di ke tout kesyon ke m ta sipoze bon, tout bon pou li yo. Tout sa ki ta bon pou li yo. So m bay ex la. Se prank mwen ta prank li, ou konprann? Se pa verite. Paske madanm mwen se yon bon fanm li ye, m renmen l anpil. Donk m rele l paske li pa t konnen si se prank m ta prank li. Cheri, vini! Li mouye m a dlo, mezanmi, li mouye m a dlo. Cheri! Manman! Manmi Wes vini! Ah wè! Wouh! Nou pran l, nou pran l, nou pran l. Lontan sa l ap chache fè videyo. Bon, jodi a m te pare sa pou li. M te pare m te fè yon bagay konsa pou li. Ou konprann? Mwen pran l jodi a la. Cheri! Bebe w mèt vini! Vini! Ah wè, vini cheri, vini. Se prank, se prank m t ap prank ou. Depi kilè w te konn prank deja? Se prank m t ap prank. Se prank. Mezanmi, se prank m t ap prank. Se prank m t ap prank madanm mwen. Madanm mwen pa odasye. Li pa youn nan bagay sa yo. Se prank m t ap prank li, ou konprann? Depi kilè ou te konn fè prank konsa? Non cheri, konnen, ou te mande pou m fè ti challenge lan, m pa t konn kisa l te ye, lè w kòmanse poze m kesyon, m oblije tou prepare l pou m ka tou prank ou jodi a la. Ou te fè yon intro? Hein? Ban mwen intro la. Oh, li la deja, li la deja. Pa fache cheri, pa fache. W ap mouye m frè m nan, w ap mouye m, w ap mouye m, w ap mouye m, sa mouye m. Pa fache, mezanmi, men men madam nan, men madam nan, m kwè ke l ap fini videyo a avè nou, l ap fin pale avè nou li videyo a. Se te yon prank, tande. Alright guys, se la m ap fini videyo a, n a wè nan yon lòt ti tèt videyo. M pa renmen videyo sa. Bye, nou konnen m renmen nou, abòne. Abòne sou chanèl lan, like videyo yo, kòm Dede Luckner te di e prank li te prank. Si l te prank mwen, enben mwen m ap prank ou tou. Abòne a chanèl la mezanmi, pataje, abòne. Si nou renmen videyo a. Ou toujou di ou pa renmen bagay ki rele prank lan, ou pa renmen l. Non, men fò li jodi a. Guys, ban mwen prank. Pataje, abòne, ok, depi si nou renmen li, epi ap gen plis toujou k ap vini. Ban mwen prank guys pou m prank Luckner tou. Paske prank nan videyo sa te gen prank be. On videyo challenge. Cheri, ou pa t bezwen mouye m konsa. M pa t bezwen mouye w konsa. Ou pa t bezwen mouye m konsa dlo, cheri. Oh! Konsa, mwen fè.